Masisi a wè mwen pa Julie Boston a sekwe kò nou. Masisi kò nou, masisi a wont. Bon Jackson vil nou pral fè masisi a pale plis kaka. Fanatik nou l ye wi wè lap pran pòz li an. Wi fanatik mwen pitit sou wè lè masisi sa ap chante chante m nenpòt kote map jwe masisi achte tikè l ale li di w e vip yo te ba li manti wi. Manti wi. Li te bezwen al wè avèk atis pou l al fè foto a Shabba. Masisi a rive anndan jou li fè foto a tout atis yo fè foto l fè foto l fè foto. Pandan se tan mwen menm si m tap fè foto ou konnen m te gen braslè atis nan men m te nan backstage. Wi. Sa vle di ou konnen nan backstage atis yo e se lè atis yo fin pèfòme oubyen avan yo pèfòme si yo vle al fè ti relax yo nan vip kote yo met atis yo. Masisi a tonbe fè foto e masisi a ki vole kloup sou ti gason an. Li vin fè foto. Aprè sa ou wè l kanpe yon jan. Li fè foto a Shabba. Masisi a fè foto nenpòt a 7 ou 6 atis jou swa sa. Masisi a fè foto, fè foto, fè. M tap pandan sekirite m ap pase avè m pa lòt bò mwen masisi a vin rele m pou fè foto. M di w fou. Masisi a di konsa ke pou mwen menm, mwen ban m di w, wè lè Blondedy ap fè pwogram li an, l envite m 15 jou deja. 15 jou deja l envite m, li met foto m, li voye flyer ban mwen, m potko poste flyer an. Masisi an di e menm jou y ap fè, e nan jou pwogram nan ap fèt la yo envite m. Yep. Hello masisi. Ban m bouche anlè sa. E pou t al gade depi kilè m te poste flyer sou paj mwen. Hello masisi. Wè virgule masisi. Hello hello. Wè virgule masisi kaka. Te masisi a t ap di oh. M gen tèt fè mal pou bil. Mwen Mendel tou le men. Mwen Mendel gran chire, mwen Mendel gran diva. Hey hey. Jou m gen tèt fè mal nan Amerika pou bil. Konnen se lè m antre nan sèkèy la, lavi m fini. Eh eh, ansyen timoun mwen masisi w ap ka met grenn nan mouda m sou rezo a la pitit 2020 m achte yon kay, 2021 m achte yon dezyèm kay pitit. Ou wè m se yon moun pitit. M ap fè l kriye pou ane 2025 lan. Fè l kriye nèt Julie. Fè l kriye. Ou wè vwa l yo, vwa l ap pale kaka, pran vwa yo. Tout sa m achte kounye a Mendel m ap poste l. Tout sa m achte. Fè videyo avè yo. Fè videyo ansanm avèk vwa l menm pandan l ap pale kaka w filme. Pase l nan pase l nan rizib. M ap pase l nan kaka. Bon masisi pitit bon masisi mwen m son brasèz m envesti nan biznis m se si m se la m se lòt bò kounye a masisi ap pale kaka hehe m gen Santander m gen Bepage. Hello masisi. Bon moutre masisi yon ti bagay tou piti. Moutre l Djoulie tou piti m pap moutre l anpil non bon m bouche. Tou piti. Ou konnen lap wè non mari m li pral talè li pral di m kaka li pral di e non mari w m wè m wè non mari w m wè non w tou kòb la pa pou w sèl. Li pral di m kaka talè wi. Hello masisi Santander. Ou wè balans lan, ou wè sa l make? Balance. Ou wè masisi, masisi kaka, masisi chawony. M gen vigil cheri, lè w gen vigil wa reponn mwen. Li pap janm gon mari, envieuse la. Lap gen anbisyon de nèg la. Non, li pap janm gen mari paske li gen ti pwoblèm. Ti pwoblèm sa yo pap ka fè l gen mari. Ti pwoblèm sa yo se peye pou peye yon vakabon, vakabon menm ke l vin konyen chawony lan, l pran chawony lan jan l ye a. That's it. Wi. Li pran chawony lan jan l ye a, that's it. That is it. Epi tou peryòd. Masisi a la menm ap denwèl li pa gen anndan lakay. Se yon masisi k ap viv mizerab. De moman Nowèl a chòti ap denwèl met nan kay la dekore. Bon, e poko kay pa l li pa ka dekore deyò a. Dekore anndan, fè de seri de ti bagay, viv bagay. Masisi pitit, ou vin nan yon peyi w ap kase kò w toujou ap desann moun. Pa t ap achte sapen. M pral achte yon sapen pou tèt li menm. Yeah pou fèl pou fè challenge sapen avèl demen si Dye vle met sapen. Wi demen si Dye m pral achte youn byen chè. Met anndan ti tèt salon pou tèt ou menm map achtel tonnè boulem. Et yes Djoulie a pati de jodi a se challenge sa m vle w fè sèm. Wi. Masisi ap pale kaka ou menm wap montrel masisi a vin montre tout that's it ou pa nan pede joure ou bezwen vwa mwen di w m pral jwe avèw Jacksonville fò n al bay moun Jacksonville yo plezi map bezwen vwa w. Wi. M ap bezwen vwa w. Fò w tande m lè m pale avè w. Mwen pa vle pou w ap monte desann, pou w ap joure avèk popwa. M pa vle pou w ap joure avèk fama. Se yon jèn fi w ye, m pa vle pou w ap joure avèk moun fini sa yo. Wi. Dayè moun sa yo se toujou pi bon, moun pa janm bon pou yo. Frè masisi a piti toujou vle kanpe pou l moutre pèp la la se yon malerèz mwen ye, li se yon gran fanm, ou wè se yon moun fòl. Se sa k fè lè l ap radote konsa m pa janm okipe l. Ou fin pale. Paske pou zen lajan pitit m pa menm bezwen t al nan fè konpetisyon zen lajan a masisi a. Paske m wè masisi a se yon fanm fòl, m se yon moun k ap envesti, m gen byen di. Ou fè menm wout avè m ou gentan vin la w ap kase kò m, m pa ta ka kase kò m. Si tèlman peyi, si tèlman ou gen chans konsa ou gentan nan nivo wo a Djoulie toujou nan ba. An bon ben a bon dlo. Ay si masisi a. Ou vin anvan masisi a wi Djoulie. Wi, m rive anvan l wi. Ou rive anvan masisi a wi, masisi a fè kòm fò ta di e nan e sa avèk tout rezidans filantropi avèk citizenship li l te tou pull up wi. Alon kaka. Lè masisi ap pale wa panse Djouly pa fè anyen menm. An an. Moun yo gentan ba l repons, anpil moun ba l repons. Wi.